ki di, se pa ou ki te dwe la, se pa mwen ki te dwe la, se pa li ki te dwe la. Sijè a di, se pa ou ki te dwe la. Se pa prezidan ki te dwe la. Se pa mizisyen yo ki te dwe la. Men se yon lòt moun ki te dwe la. Si w entèlijan, ou gentan wè ki moun li ye. Paske levanjil sa w jwenn jodi an, ki ba w gras, ki ba w lesali, ki ba w lavi etènèl la, li pa t pou ou. Se te pou Jwif yo l te ye. Se te pou Izrayèl. Men yo dezobeyi. Bondye nan amou li wè w ap pèdi, li ba w levanjil de gras la, li sove w. Se sa k fè, se pa ou ki te dwe la, men se paske Jwif yo refize pawòl la ki fè w jwenn li. Paske Dye ba w pawòl la, li voye sèl Pitit li a, Jezi Kris, mouri pou ou, ou gen lavi etènèl. S on gras, s on favè. Men dèfwa, nou gaspiye favè a. Nan premye lekti a, apot Pòl ap pale. Li di, Mwen menm k ap travay pou Bondye, M pap kite favè a gaspiye. Tout moun konn istwa apòtre Pòl. Tout moun konn kiyès apòtre Pòl te ye. Nou pa bezwen nan rekòmanse tan kout nan men nou. Men lè l rive o Korent, l ap fè yon lekti. L ap analize li menm antanke Sòl ki vin apòtre Pòl, ki te yon pèsekitè de legliz, men jodi a ki vin yon defansè. K ap pote le message de la parole de Dieu, k ap preche la bonne nouvelle. Li gade anlè, li di Bondye è reyèl, Bondye è vivan, s on gras e s on favè. Li te dwe mouri, li te dwe disparèt, li pa t dwe gen lavi. Men nan amou enfini Bondye, li frape l pou l vini a la repantans, li ba l la lavi etènèl. Ou menm ou pa t dwe la. Si Jwif yo te pran levanjil, si pèp Izrayèl pa t dezobeyi Bondye, nou te kondane nan lesklavay ki peche, akoz peche nou, nou te dwe mouri. Men menm jan pawòl la di nan Jan 3 vèsè 16, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Nou tout konn vèsè sa byen. Li bay sèl Pitit li a mouri pou nou. Se sa k fè nou la jodi a. Kisa w te fè pou sa? Nou chak ki chita laprèmidi an, tout k ap gade, k ap koute sou entènèt la, ou pa reyalize se gras sa k fè w la? Ou pa reyalize se yon favè Bondye fè w? Men nou pa konprann favè a. Nou pa konprann favè a. Nou aksepte n ap viv pou nou, nou konn se nan grann famiy nou fèt. Non. Nou pral pran yon ti tan avè w, trè brèf, pou nou eksplike w sa k favè a. Lè w fin konprann sa k favè a, tout neglijans ou te konn fè w pral abandone yo. Tout enteresan ou te konn fè, ou pa gen tan pou sèvi Bondye. Ou pa gen tan pou regle lèzafè de Dye. Nan pòs ou ye a, ou pa ka jere l. W ap gaspiye favè Bondye fè w la. Apati daprèmidi an, lè w fin konn sa k favè a, w ap pran konsyans. W ap di, Kote Bondye soti avè m? Nan fanmi m sòti, kote m te pèdi an, Dye rale m mete m sou moun. Menm jan salmis David t ap pale nan Sòm 113, vèsè 7, lè l gade eta l te ye, kote l t ap gade mouton nan savann nan san ti bèt, Dye al chèche l, li vin mete l premye minis, li vin mete l wa, eskiz mwa, li vin mete l wa. Kiyès David te ye? Yon pitit meprize pami lèzot. Ki pa t anyen, ki t ap gade mouton nan raje. Ou menm aprèmidi an, w ap gade nan ki fanmi ou sòti, nan ki zòn ou sòti. Se vre w Chili ou p ap travay pou gwo lajan. Men gon lè ou pa t gen zanmi, ou pa t konn moun. Fanmi pa t rekonèt ou, ou pa t gen non. Men jodi an, ou se pitit Bondye. Li rele w zanmi l. Li rele w sèvitè. Ou vin ap travay nan chan pou Bondye. Pa gaspiye favè Bondye a, frè m. Pa gaspiye favè Bondye a, sè m. Kisa w te fè pou sa? Anyen. Brèf, pou nou pa pèdi twòp tan, nou pral rantre nan sa k rele gras e favè. Gras e favè, se de mo ki sinonim. Sa k rele gras, se yon bagay ou vin jwenn, ou pa travay pou li, ou pa depanse pou li, ou pa fè anyen pou li, men w ret konsa w jwenn li. Di m konbyen kòb ou bay pou gen lavi sa? Di m konbyen kòb ou bay pou jwenn levanjil ki ta dwe koute w dè e dè milya? Ou pa bay yon goud. C'est la grâce, la grâce de Dieu. Brèf, nou p ap ka li tout vèsè yo, Men al gade nan Efezyen 2 vèsè 8. Ou gen Bib, pandan w chita la ou ka li l, pandan w lakay ou ka li l. W ap wè ki gras ke Bondye fè w, kòman w fè w la, kòman w fè gen levanjil de gras la, kòman w fè gen lavi etènèl ke w gen an. Mizisyen yo si n ap jwe, se pa nan fanmi nou soti ak fè n ap jwe. Men se yon gras, se yon favè Bondye fè nou. Nou te ka yon zenglendo, nou te ka yon kidnapè, nou te ka yon vòlè a zam. Nou te ka yon vagabon k ap mache nan lari a. Men si w wè Bondye fè w la, se yon gras e se yon favè. Yon otè defini lagras e lafavè, mwen te di w deja se sinonim, de mo ki menm bagay. C'est quoi la faveur et la grâce de Dieu? Il signifie dans le langage religieux glorifier Dieu, adorer Dieu, louer, honorer, etc. Yon moun Bondye pran nan fatra, yon moun Bondye pran nan pousyè, yon moun sosyete a pa t wè avèk bon zye, yo te mande w bak 1, yo te mande w bak 2 pou w travay, ou pa fè anfanten 2 menm, ou pa ka travay. Dye rele w vin nan chan kòm ouvriye. Li pa mande w ki klas ou te fè. Li pa mande w nan ki fanmi ou sòti. Li pa mande w ki relasyon ou genyen. Li rele w vin nan levanjil. Li rele w vin travay pou li kòm dyak. Li rele w vin travay pou li kòm pastè. Li rele w vin travay pou li kòm evanjelis. Li rele w vin travay pou li kòm adoratè, adoratris, kòm mizisyen. Li pran w tou vòlè, li pran w tou koken, li pran w tou mètdam. Men lè w vini pou l chanje w, pandan w ap tande lapawòl, pou w mache dan la sanktifikasyon, pou w mache dan la sentete de Dye, l ap pale nan zòrèy ou. W ap transfòme, w ap chanje. Kounye a, ou pral jwi gras ak favè ke l fè w la. W ap pase de echèl an echèl. Anndan gras sa, anndan favè sa, pandan w ap loure Bondye, pandan w ap adore l, ou te anba, w ap monte. W ap monte, paske w swiv lin nan, paske w mache nan chemen l met devan w lan, nan chemen ki dwat la. Lè l pale, ou obeyi. Lè l pale, ou soumèt. Se konsa w ap pran echèl, w ap monte. Ènmi an ka fè konplo, ènmi an ka tann pyèj, ènmi an ka atake w de tout sòt. Men anyen p ap ka rive w, paske w anndan gras la, anndan gras la, Bondye ba w favè, w ap kontinye avanse, ou pa pè mechan. Paske Bondye w la pa konn dòmi, Bondye w la pa konn kabicha. Nan minit sa n ap pale la, gen de moun pou vi ke yo pa gen gwo kay, yo pa gen avyon, yo pa gen anpil lajan. Yo di Bondye pa fè anyen pou yo. Gen de madan marye k la ou pa t pou marye. Ou te fèt pou gen yon pitit vagabon ki pa okipe w w ap pase mizè. Men Senyè a di, m fè w gras, m ba w favè, m mare w, m ba w pitit. Ou pa jwi gras sa toujou? W ap gaspiye l. Olye w adore Bondye, olye w loure Bondye, olye w fè travay pou Bondye, se nan enteresant ou prale, ou pral nan rakonte, ou pral nan tripotaj. Ou gaspiye la grâce de Dieu. Ou gaspiye la faveur de Dieu. Gen de moun Bondye rele ouvriye lakay li. Li mete w ap travay pou li. Olye w travay pou li, ou pa gen tan. Men w gen tan pou w al travay. Ou gen tan pou w sèvi yon lòt frè, yon lòt sè. Le travail de Dieu est négligé. Men ma mon frè, ma sè, se yon gras ke Bondye fè w. Ann al gade sa k rele lagras. La faveur de Dieu est une disposition bienveillante de Dieu. Est une disposition bienveillante de Dieu. Se yon bagay ki soti anwo nan syèl. Se Bondye menm ki ba ou l. Se pa tonton, se pa matant, se pa frè, se pa sè. Est une disposition bienveillante de Dieu envers l'homme. C'est une bénédiction que Dieu accorde de quelqu'un, non à cause des œuvres, des mérites ou des privilèges, mais par grâce. Tande, se gade Bondye gade w, li wè nan sitiyasyon w ye a, li wè w ap pèdi, li wè w pa gen pèsòn, fò l fè yon bagay pou ou. Nan amou l gen pou ou, li ba w favè l. Li fè w jwenn gras li jodi a. Konbyen nan nou k ta dwe egare? Konbyen nan nou k ta dwe fou? Konbyen nan nou k ta dwe pa jwenn manje pou nou manje? Konbyen nan nou ta dwe p ap travay pou nou t ap mache pye atè? Men gras e favè Bondye pèmèt n ap viv, pèmèt nou gen kay n abite, pèmèt nou dòmi nou leve e n ap respire. Men nou pa reyalize ke Bondye se tout pou nou. Menm jan pawòl la di nan Sòm 23, L'Eternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Men pou vi ke kay la pa plen, kan gen tèt fè mal, kan gen ti grip, kan gen maladi, nou pa wè favè Bondye nan lavi nou. Nou pa wè gras la. Ebyen kite m di w, se yon ak de jenewozite. Quelque chose donné en signe d'amour, d'affection et de souvenir. Se pa anyen w fè pou sa mon frè. Se pa anyen w fè pou sa ma sè. Se pa anyen w fè pou sa mizisyen yo. Se pa anyen w fè pou sa adoratè. Se pa anyen w fè pou sa evanjelis. Se pa anyen pastè Anèl fè pou sa. Se pa anyen pastè Mackenson fè pou sa. Men s on bagay ki soti anwo nan syèl. Nan amou Bondye gen pou nou. Se nan afeksyon l li ban nou l. Pa gaspiye favè a pandan wap travay. M renmen lè wap adore. Ou konprann favè a. Kot Bondye soti avèw nan fatra nan labou ou pa ka fè enteresan. Ou lage w pou adore Bondye. Otè a chante pou l di, mwen te fin pèdi nan yon peche abandone. Kris te tande lè m t ap kriye, m t ap rele, li te tande vwa mwen. Konbyen madan marye ki tande vwa k ap kriye? Kot Bondye soti avè w la ou pa ka fè tenten. Ou pa ka tounen ankò. Konbyen mesye marye ki sonje w pa t anyen, men se Kris ki fè w gras. Se yon favè Bondye fè w. Ou te yon vagabon a zam k ap tire moun. Men Dye rele w, li mete w ouvriye nan legliz la. Pa gaspiye favè l. Gen nèg ki gaspiye favè a nan banboche. Travay Bondye ap soufri. Gen madanm ki gaspiye favè a nan ba mari l kalòt, kenbe mari l nan kòlè. Olye l adore, olye li ba Bondye glwa, olye li fè louwanj Bondye. Aswè a m vin di w, pa gaspiye favè Bondye. Gen pi bèl fanm pase w. Gen fanm ki pi edike pase w. Men si w wè Bondye ba w yon sèvitè ki ka pran jenou, ki ka adore, lè dyab la vin pou manje w, li kanpe. Respekte sa. Se yon favè Bondye fè w. Se yon vagabon w ta dwe genyen. Men Bondye ba w yon sèvitè de Dye. Respekte sa. Konbyen mesye marye ki la, Bondye ba w yon sèvant? Yon sèvant de Dye, lè w antrave, lè w angaje, lè w pa kapab li pran jenou l, l ap kouri dèyè dyab, l ap sanble wòch, l ap rale kouto. Pou valè tenten w fè, se pa li w ta jwenn, men se nan amou Bondye. Li di malgre ou dezobeyi, malgre ou fè sa k pa bon, Malgre ou pa respekte prensip mwen yo, malgre ou pa gen krentif pou mwen, men m p ap lage w nan men lougawou, m p ap lage w nan men dyab, m ba w sèvant de Dye, parapò a sèvant de Dye a, pou w ka konvèti, pou w gen lavi etènèl. Ou pa ka fè enteresan, pa maltrete l. Pa maltrete l. Konsidere l. Renmen l. Favè ap kontinye pase avè w. Gras la ap kontinye rete nan ou. Ann avanse. La faveur divine est un programme qui vous fait ressortir là où vous êtes. An nou di l an kreyòl. Bagay sa se yon bagay ou jwenn nenpòt kote w ye. Men yon sèl bagay, se rete dwat nan lin nan. Rete konekte ak Bondye. Pa fè tenten pou tenten. Pa dezobeyi. Bagay la pa t pou ou, ou jwenn li, kenbe l di. Madan marye kenbe gras la. Madan marye kenbe favè Bondye fè w la. Ou pap travay, ou grangou, bagay la pa bon pou ou, men kon w sonje nan ki tenten ou te ye, Bondye rale w vini. Di w pap, ou pap fè tenten pou tenten. Ou pap negosye. Se vre wap soufri, men akoz se yon favè Bondye fè w, ou pap gaspiye favè de Dye. Jèn fi, jèn gason kap koute m sou entènèt la, nan fanmiy ou soti a, ou pat dwe gon bon sandal pou met nan pye w. Ou pat dwe madan marye. Ou pat dwe yon sèvant de Dye. Men Dye fè w gras, ou jwenn levanjil gratis. Pa fè tenten, pa bay goute, pa gen de twa kat mennaj, aksepte Jezi, viv jan nou le. Pa gaspiye gras la. Pastè, ou te dwe yon vagabon. Dye rele w dan le ministè kòm pastè. Fè sa l mande w fè. Pa fè ti bagay akote. Mache dwat! Sa l di w di a li pou di. Sa l ba w fè a li pou fè. Kon w fè wout kwochi, l ap vomi w. L ap voye w jete. E lè l voye w jete, li pran favè a nan men w, ou vilnerab, ou toutouni. Alelouya. Mizisyen, nou konnen wòl nou an li enpòtan. Wòl nou an li apresyab. Lè nou jwe pou Kris, pa panse se paske nou t al aprann jwe. N ap jwe pou fè asanble a plezi. Men jwe paske se yon favè Bondye fè nou. Jwe paske se yon gras Bondye fè nou. Piske se yon gras Bondye fè nou, nou pa ka fè enteresan, n ap jwe pou nou fè laglwa de Dye. Ann avanse. Quand la faveur divine vous projette au sommet, personne ne peut vous faire descendre. Ou tande sa pawòl la di mesye? Lè se favè Bondye k ap mennen w, lè w ret nan favè Bondye a, lè w ret nan gras Bondye a, ou moute yon nechèl. Ou moute yon nechèl, ou rive anlè! Ènmi ba w agoch, ènmi ba w adwat, men yo pa ka fè w anyen. Kote w ye a, pèsonn pa ka rale pye w desann. Paske w asire. Frape men w pou Bondye sa non mesye. Frape men w pou towo a. Sa se pa manman w ki ba w li. Sa se pa papa w ki ba w li. Men se Letènèl, Dye dèzame, li bay sèl pitit li a, Jezi Kris, mouri pou mwen, mouri pou ou. Vagabon nou te ye, sanzave nou te ye. Kiyès ou te ye? Lòm nan frajil. Labib di lòm nan son kòm, se kòm zèb li ye. On ti van pase, l ale! On solèy leve, li fennen! Ou pa gen moun ankò. Men Bondye fè w gras. Li fè w favè. Malgre w pa bon, malgre defo yo, malgre vye konpòtman yo, malgre pale lèd ou yo, Bondye fè w gras. Li fè w favè. Ou pa wè Bondye sa merite glwa? Ou pa wè Bondye merite onè? Alò poukisa l rele w? Li rele w kòm sèvitè. Li rele w kòm ouvriye legliz la. Ou wè sa te merite fèt ou pa fè l? Alelouya. Ou pa dòmi w ap veye lè travay la. Etid biblik pa gen moun. Sèvis de priyè pa gen moun. Reyinyon dimanch aprèmidi pa gen moun. Tout moun ap fè lè travay demen lendi. Chèche premyèman le wayòm e la jistis de Dye, tout òt choz viendront par dessus. Si w se kretyen, ou pa ka kouri dèyè manje, w ap neglije la pawòl de Dye. La pawòl de Dye se epe nan bouch ou pou batay kont dyab rasyal. Ou pa vin nan etid pou m ap fè konn la pawòl. Ou p ap kite vòlè. Ou p ap kite de mari. Ou p ap kite de madanm. Ou p ap kite bat fanm. Ou p ap kite pran mari w nan kòlèt. Se lapawòl ki pou konvenk ou. Se lapawòl ki pou chanje w. Kretyen de nos jours, depi sou mwen menm, nou pa renmen prensip. Nou pa renmen lòd. Depi yon kote gen prensip, depi yon kote gen lòd, entèl se awogan, entèl se dyab, entèl se move moun. Men kite m di w, kèlkeswa kretyen, kèlkeswa kretyèn ki pa dakò prensip, ki pa dakò lòd, w ap fè mouvman. Paske Letènèl ekri lè kòmandman, menm si w pa sou lalwa ankò, men Dye pa vin aboli, men l vin akonpli. Yo toujou la. Respekte prensip. Respekte lòd selon lè prensip dotorite. Mache nan chemen ki dwa, nan chemen ki pa gen move pa. Pa kite favè Bondye a gaspiye nan vi w. Konbyen madan marye ki te yon ti jan petèt, yon ti jan kousi konsa anvè mari yo? Pa gaspiye favè sa Bondye fè w la. Si w marye, se pa ou pi bèl fanm. Mesye, si w jwenn yon bèl madanm k ap priye pou ou, k ap fè ti manje w ba w alè, pandan w leve al travay ki p ap pati al jwenn yon lòt nèg. Pa gaspiye favè a mesye! Ala tè pyeje mesye! Bay yo balon mesye! Gen de lè anvan yo rive nan travay la, mari yo gen, madanm yo gentan fè 4 kote. Paw la rete sou jenou l lap priye pou ou, pou ou rantre mesye! Pa gaspiye favè a mesye! Konbyen madanm marye k la, mari w ap touche 400 mil pèso, men l pote l ba ou. Li di w annou fè yon ti pwojè avè l pou avni timoun yo. Gen de vakabon se byè yap bwè. Gen respè pou li. Pa gaspiye favè a. Se yon favè Bondye fè w. Si Bondye ba w yon bèl zye, ban m ba w sekrè sa. Gen de moun ki gen bèl zye. Gen de moun ki gen bèl fòm koka. Gen de moun ki gen bèl dada. Lè yon vagabon di w, cheri ou gen bèl zye, di c'est la grâce, c'est la faveur de Dieu. Tou preche levanjil avè l. Pran l ba w pou l la. Lè yon vagabon di w, oh ou gen gwo dada wi, di c'est la grâce, c'est la faveur de Dieu. Wa gen de moun son ti bagay tou plat plat yo ba yo pa gen fòm. Ou Bondye fè konsa, se pa favè Bondye, se gras Bondye. Preche levanjil avè l. Se pa kouri di mèsi wi. Non, c'est la faveur de Dieu. Se Bondye fè w konsa. Se pa nan fanmi w soti ak fè w konsa. Men se gras Bondye fè w. Se pou nou konprann sa k rele gras. Se pa lefètke ou pa gen 2 milyon. Se pa lefètke ou pa gen kay 4 etaj. Men pa lefètke w ap viv, ou gen levanjil, ou anndan gras la. Kout poud pa ka elimine w. Yo ka fè malveyan dèyè w, men Bondye kanpe pou ou. Kot sa w pa ka konprann nan? Kot sa w pa ka konprann nan? Alò yon vagabon kon mwen, ki te konn ap gen 4, 5 fanm, Bndye fè m gras, m te dwe mouri m pa mouri. M gen 5 an deyò la, m p ap fè lwanj ba ou. Avèk Jezi, m ap avanse. Ban m ban nou ti temwanyaj sa. M s on ti granmoun jan w wè m nan, m rapid. M vyolan, m pa konn jwe. Men Dye di fò w kite vòlè. Dye di fò w kite sanzave. M konn dòmi, ekskize m pou ekspresyon an, e pa joure n ap joure. Si m ta di madanm mwen, m bezwen manifeste, petèt li ta pran ti inyorans oubyen yon ti pwoblèm, depi m konnen kote m ap pase fasil m pati. Ou wè m frajil, ou wè se yon vagabon m te ye, ou wè se yon chyen m te ye. Men lè w tande vwa Lesenyè, li rele w vin jwenn li, si w te vòlè fò w kite, kite vòlè. Si w te vagabon fò w kite vagabon. Lè m ap sòti m ap kite baryè kay mwen. Dlo ap sot nan je m. M gen 20 tan avèk madanm mwen, m pa konn dòmi deyò. M santi se yon gwo kout pwanya m pran. Pou mwen, m pral kite madanm mwen, m pa vle tounen nan sa m te ye a ankò. M gade syèl la, m di, Senyè, m gen de gwo feblès. Si w retire yo nan mwen, m ka fè levanjil, m ap sèvi w. Kisa yo te ye? M te trase plan kay mwen sou bòlèt. Paske m te konn fè bon rèv. M trase yon kay 6 pyès, galri, salamanje, salon. Gen yon movèzespri ki di m 631 62 pou m fè kay la. M jwe 631 62, yo ban m 613 26. Nou sezi sa m ap di nou an byen. Se nan Bondye ki gen lavi. Se yon favè Bondye fè w sou la. Si w te gentan marye bonè se yon favè. Konba mwen avè w pa menm. Mwen m te fin pèdi. Mwen m te fin egare. Mwen m te fin ale. Se yon kout volan Dye fè. Se yon gras li fè m. Se yon favè l fè m. Ou menm ou te fèt nan paran levanjil. Ou leve tou sove. Ou leve tou bon. Ou leve tou pare. Mwen m se nan labou Kris ranmase m. M p ap gaspiye favè l la. Si pastè a rele m, si Bondye touche kè l, li rele m, m wè ke s on favè m ap jwi. M pa al lekòl, m pa edike, men Dye fè m gras. Men jodi a m gon mikwo nan men m. M pa ka vòlè ankò. M pa ka gen de menaj ankò. E pa twonpe m ap twonpe w non. M pa ka genyen l ankò! M konseye w ou menm, pran konsyans. Gade feblès ou. Gade sa k pa bon nan ou. Obeyi, mache nan liy la. Dyab kontinye fè wout la avè w. M pral esplike w kèlke choz ki genyen lè w rete nan favè Bondye, lè w ap viv selon lagras de Dye. Li ba w kapasite. Ou dedouble! La faveur de Dieu embellit des destins et la gloire de Dieu dans la vie de quelqu'un. Elle illumine les luttes, les combats et accorde la montée facile dans les bénédictions. Elle libère aussi les bénédictions en abondance. Elle vous rend capable. Ou tande sa l fè? Lè w ret anndan gras la, ou t atè a, li leve w. Ou te lèd, li fè w bèl. M s on ti granmoun 58 an. Byenke m malad. M te malad, o non de Dye m geri, m pa malad ankò. Se pa konsa kapasite m te ye. Men se yon pwoblèm dyabèt ki fè kapasite m vin diminye. M pa pè sa paske m geri. Mwa me m al lopital la, tout medikaman yo la, m pa pran yo ankò. Se Bondye ki pi gran doktè a. E o non de Jezi, m deklare m geri. E m kwè m geri o non de Jezi. Kite m di w, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Sè m, menm lè w pa gen gwo kay, menm lè w pa gen anpil lajan, pa gaspiye favè Bondye a non. Si w vwayaje w vin Chili, ou p ap travay pou gwo kòb se vre, men reyalize se yon gras Bondye fè w. Nan peyi nou Ayiti, gen moun k ap mache avè yon sèl sandal dlo. Gen moun ki gen yon sèl vye soulye k pran 25 kout egi. Tèt labou ap antre anba l. Men ou menm jodi ou ka gen 6 soulye, ou ka gen 4 sandal, ou ka gen 2 300 mil pèso sere yon kote. Kisa k fè sa? Se nan fanmi ou soti a k fè sa? Se vre, ou te vin kòb lè w vini, men si w pa mouri, ou konn konbyen kout maji y ap fè dèyè w? Ou konn konbyen konplo? Ou konn konbyen konbinezon? Ou konn konbyen atak? Bondye devye yo, ou pa frape men w pou Bondye sa, ou pa bay Bondye glwa, ou pa di l mèsi, ou pa adore l, ou pa fè l louwanj. Se bèl fanm ou bèl fanm fò w pa mouri, se bon gason ou bon gason fò w pa mouri. Se favè Bondye fè w tande sè m. Se favè Bondye fè w mesye. Ou nan levanjil toujou. Ou menm wi. An ou pa ba Bondye glwa. An frè Kenson ou gwo adoratè la. Ou pa reyalize son gras Bondye fè w. Se pa e pa tanbou wap jwe pou bòkò non. Se pa nan bann chanprèl ou ye non. Se pa nan bann rara ou ye non. An wap gaspiye favè Bondye a. Wap kite fè ekstra ou la ekstra pran lè a nan men w pou vin adore. Mesye map di nou sa, m konnen m pap gen renmen, men m pa pè l. Sa m pral di a nan Sòm 15, li di te pou di verite a, kèlkeswa ou ta peye sa chè, men se pou di l. Amen. Nan Jan 14 vèsè 6, Kris la deklare, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Map tou di nou sa mesye, map ti di nou sa medam, nou detire n sak la, nou deklare Bondye beni nou. Amen. Aswè a nap jwenn yon bagay pou nou beni, nap jwenn yon bagay pou nanm nou, nap jwenn yon bagay kap itil nou. Nou deklare ankò, se pou nou gon kòd ki kase, se pou nou gon chenn ki dechene aswè a. Se pou nou resevwa la gras de Dye, se pou nou resevwa la favè de Dye. E kèlkeswa moun, dan le non de Jezi, ki te rantre la avèk yon maladi, aswè a, Selon Sòm 56 vèsè 4, pawòl la di, Mwen mete konfyans mwen nan Bondye, m ap fè louwanj pawòl li, mwen pa pè anyen. Kisa lèzòm ka fè? M deklare nan non Jezi ki te mouri alakwa, ki ban nou lavi a. Si w te rantre la avèk yon maladi, ou geri o non de Jezi. Amen. E m deklare si w te gen yon pwoblèm ki te vle pote w ale, ou jwenn solisyon nan le non de Jezi. Amen. M deklare barikad dyab te met sou lavi w la, li brize o non de Jezi. Amen. E m deklare ke le syèl an mouvman kounye a. Pou yon jèn fi. Ke le syèl an mouvman kounye a. Pou yon jèn gason ki te sou wout pèdi, ki t ap fè yon bagay ki pa dwat, ke Bondye rale w vini. Ke w jwenn gras Bondye. Ke w jwenn favè Bondye. Ke gon madanm marye ki jwenn gras. Ke gon madanm marye ki jwenn favè Bondye nan lavi l aswè a. Oh! Jezi papa. Gad yon gras. Nou fè yon ti souri, ba lòt kote w la lanmen. Anbrase l non. Nou gras n ap benyen la wi. Fè kè nou kontan. Nou te pèdi, nou te egare, nou te sal, nou te abandone. Men Kris fè nou vin moun nou ye a. Li fè nou vin yon sakrifikatè. Sasèdòs wayal. Nan ki fanmi ou soti? Nan ki seksyon ou soti? Ki klas ou te fè? Di m ki klas ou te fè? An Ayiti pou jwenn yon ti djòb, non sèlman yo mande w bak 1, bak 2, si w bèl fanm yo mande pou yo fè yon lòt bagay avè w. Bak 9. Grann ou pa t moute avyon. Gran baba w pa t moute avyon. Se vre Chili dejwe anpil nan nou, men reyalize se yon gras pou w moute avyon vin Chili. Se vre bagay la pa fasil, men w pa wè se yon favè Bondye fè w. E sa m pral di nou ki di a, m konnen m p ap gen renmen men m pa pè l. Paske sa m ap di a e biblik, se manje anpil kretyen ap chèche, yo pa chèche Bondye. E prezidan Ozetazini an, kòman li rele? Biden. Gen anpil nèg ki te gen gras la Biden pran l. Amen. Gen anpil nèg ki te gen favè a Biden pran l. Amen. Kounye a y ap adore Biden. Yo pèdi favè a. Yo pèdi gras la. Ou menm ret Chili tande, benyen nan gras la. Ret Chili tande, benye nan favè Bondye. Si w vle ale, ale. W ap gen lajan, men w ap pèdi gras la. W ap gen lajan, men w ap pèdi favè Bondye a. M pa bay moun madichon non. Men gen de nèg ki t ap adore, gen de nèg ki t ap preche pou Bondye, men kounye a y ap preche pou Biden, y ap sèvi Biden. Men ou menm Bondye fè gras, ou menm Bondye fè favè, rete kay Bondye. Rete kay Bondye. Se yon verite absoli. Tande la vwa de Dye. Lè l di w ale, ale. Lè l di w rete, rete. Pa pati avan lè. Pa kouri. Ret nan gras la. Pa gen anyen ki plis ke favè Bondye. Verite a boule. Depi w ap di verite ou pa gen zanmi. Men pito ou pa gen zanmi ou preche laverite. Gon plas ki rezève pou ou nan syèl la. Gon rekonpans a ou nan syèl. Pa fè zanmi plezi. Gade yon gras. La faveur de Dieu vous accorde l'accès au mystère de Dieu. Men sa m ap di w la tande. Lè w ret nan favè Bondye, lè w ret nan gras Bondye, li ba w aksè w ap tande vwa l. Li mennen w nan bon chemen an. Li fè w viv byen. Dyab pa ka kanpe devan w. Maladi pa ka kanpe devan w. Pwoblèm pa ka kanpe devan w. W ap kouri dèyè lajan, men w ka fè yon operasyon 40 000 dola. Amen. La pandan w ap priye, la pandan w ap adore, dyab ap tonbe, maladi ap geri, demon ap chase, paske w nan gras Bondye. Amen. Madam ret nan gras Bondye. Jenn gason ret anba gras la. Konprann favè Bondye fò la. Valè bèl fanm ki fè pitit pou vagabon pa marye. Si Bondye mare w, alò, se yon jwèt li ye, se yon bagay aza li ye. Se paske Bondye vle w sèvi l pou w vin pase mòg pou li, pou w vin kouvri tab la pou li. Si w pa marye, ou pap ka, ou pap kapab. Men lè w vin marye, ou legal, ou ka travay pou li, li rele w ouvriye, pa al nan tripotaj. Amen. Pa gaspiye gras Bondye a nan tripotaj. Pa gaspiye gras Bondye a sou Facebook. Premye eksperyans mwen fè nan Facebook. Premye fwa m al sou Facebook. M kòmanse gade nan 10 è konsa, minwi pran m sou Facebook. Sou 3 jou m konn sa yon vwa di m, m wè kòmsi se anlèvman k fèt. Yon bò fè konsa, yon bò fè konsa, moun ap fè konsa, moun ap fè konsa. M vini m pase nan baryè dwat la, gon mesye k kanpe, yon gwo otorite, li di w p ap pase. M di men poukisa? Tout moun sa yo avè m, yo pase, m pa fè anyen k mal. Li di m di w p ap pase. Men m kontinye ap poze l kesyon. Li di m pou w pase w ap depoze telefòn nan la. Epi m di bon m ap pase zafè telefòn nan, m depoze l, li fè yon kwa wouj sou li, li di vous êtes libre. Madan marye diminye Facebook. Madan marye diminye TikTok. Si w al sou Facebook, kòmante predikasyon, kòmante sèvitè de Dye, kòmante sèvant de Dye. Gon pakèt nèg k ap regle zafè yo, yo di se evanjelis, yo di se pastè, yo di se doktè, yo di se pwofèt. Pran gad! M deklare legliz la pridan paske malfini, m deklare legliz la vanyan tankou lyon, twò pra raketè. Veye anwo, veye anba. Bokou aple, men pe deli. Nou menm de ti pitit sa k la aswè a, Kris konte sou nou. Pa gaspiye gras la. Pa gaspiye favè a tande. Prezidan Wilson, pa gaspiye favè Bondye fè w la. Te gen lòt, gen twòp lòt nèg li te ka rele met prezidan. Pran responsabilite w antanke prezidan. Se yon favè Bondye fè w. Ou gwo nèg se vre. Men se pa klas ou fè a li wè. Se pa lajan w gen li wè. Men l fè w favè li rele w kòm prezidan. Pandan w ap dirije lèzòm, pa kite gras la gaspiye. Si yon nèg prale w pale li pa tande, kite l gaspiye gras la se li k ap wè l. Mesye kameramann mwen yo, pa kite gras Bondye gaspiye. Pa kite favè Bondye fè nou an gaspiye. Ret kay Bondye mesye. Kay Bondye gen lavi. Se sèl la k gen lavi. Lòt kote yo se lanmò. Lòt kote yo se kout poud. Lòt kote yo se lanmè monte. Lòt kote yo se malveyan. Men kay Bondye, w ap pran echèl an echèl. Pran egzanp lan, m sot di w sa deja wi. 5 an m fè la, madanm mwen Ayiti. Nan Jezi gon son si dou. Li chase tristès yo. Lontan m pa t ap ka rete. M pa twò move ti gason. M gen 58 an se vre men m jèn jan toujou mesye. Amen amen. Se e gras la wi mesye. Amen. E gras la wi. Si se lè m te deyò m t ap gen vye bab, m t ap gen mouchwa wouj nan pòch mwen. Men kounya, otrejou, Pastè Mackenson ban m yon ti konsèy, m beni non Bondye pou li. M deklare benediksyon Bondye sou lavi l, sou lavi madanm li, sou lavi pitit li. M te gen yon ti mouchwa, m t ap siye figi m. Li di, Sèvitè, anpil moun ka konn se mouchwa maji li ye wi, li te gen yon koulè, ti mouchwa pent yo. Li di m, si m wè m lage l yon kote, m koute l, m jete l. M achte yon ti sèvyèt. Koute konsèy granmoun tande. Koute konsèy otorite yo. Se pa menm mouchwa maji l te ye, men m ka fè yon moun peche pandan l doute. Li di m sa m koute l, m jete l. Depi yon otorite pale w tande, obeyi l. Si w pa respekte prezidan, ou pa respekte pastè yo, ou p ap beni frè m, ou p ap beni sè m. Se yo k ap mennen w. Se yo k ap veye sou lavi w. Se sa l di nan Ebre. Jodi a legliz la dezobeyisan. Legliz la, anpil moun vin ladan yo pran pou lye de randevou. Y ap chat, y ap resevwa apèl. W ap gaspiye favè Bondye madan marye. W ap gaspiye favè Bondye mesye marye. Si w bezwen pran randevou, rete nan kafou deyò a bay randevou. Men legliz la se kote moun adore. Legliz la se kote maladi geri. Legliz la se kote moun pran onksyon. Legliz la se kote moun resevwa dimansyon. Pou soti nan yon nivo, pou pase nan yon lòt nivo. Depi w rantre la se yon anbasad ou ye, dyab la pa ka vin pran w. Men yo di w pa met alonj ou mete l. Yo di w pa fè grimas nan kò w, ou fè grimas nan kò w. W ap fè moun priye an ven. Ou gen afè dyab la nan men w. M deklare dan le non siprèm de Jezi. Ke tout moun ki te gen yon vye espri ki t ap pouswiv ou, kounye a, selon la parole de Dieu, li di nan Sòm 44 vèsè 6, Avec ton nom nous écrasons nos adversaires, avec toi nous renversons nos ennemis. Se pou yo ranvèse dans le nom de Jésus. Par la puissance de Dieu, se pou yo ranvèse dans le nom de Jésus. Nou pral fini. Lè a a cheval. E frè m, sè m yo, m ap di w kisa favè Bondye a fè nan ou. La faveur de Dieu fera que Dieu aura de compassion de toi et Dieu jettera son regard sur toi. Là où les autres sans secours. Ou wè sa kap pase Ayiti la? Fanm tonbe, gason tonbe. Se sa l di la wi. Lè w gen favè Bondye a, lè w anndan gras la, kote lòt yo ap rele anmwe, kote lòt yo ap mouri, kote lòt yo grangou, kote yo pap travay, yo pa ka sipòte y ap plenyen lavi chè, men ou menm manje w soti anwo. Ou menm sekirite w soti anwo. Non, ou pap mouri, w ap viv pou w rakonte mèvèy Bondye. Se gras la wi. Se favè a wi. Gen anpil moun ki panse se pa lagras y ap viv non, se pa favè Bondye fè yo. Ebyen kite m di w. Li poze yon kesyon pou l di, Kòman yon moun ka jwenn favè Bondye a? Otè a di, Nou tout deja jwenn favè Bondye a. Favè Bondye avèk nou chak jou. Kòman l avè w chak jou? Si m ta poze w kesyon, kòman l avè w chak jou? Ou p ap ka eksplike l, ou ka reponn li men kite m di w li pi rapid. Pa lefè ke w dòmi w leve. Pa lefè ke w ap respire. Pa lefè ke w gen kay ou dòmi. Pa lefè ke w jwenn manje w manje. Ou pa bezwen anyen ankò, se ba l glwa. Adore l. Se gras la. Se favè Bondye a. Pa tann se lè w gen dè milyon. Pa tann se lè w al jwenn Biden. Men si w la, si w gen lavi, konbyen mil moun ki mouri Ayiti? Yo pa gen tan di yon mo. Yo pran katouch paw! Y ale. Men ou menm Senyè fò w la. An depi de tou, di Ebenezè, Ebenezè, jiskis Letènèl nous a secouru. C'est la faveur de Dieu. Mon frè, ma sè, pou nou fini, nou ta di w anpil. Men ou te la talè a, fòk ou ale. Lè a kout nan men nou. Que fait la grâce et la faveur de Dieu m'accompagne au quotidien. Frères et sœurs, zanmi, konpayon de jenou, kòlèg, men sa favè Bondye a fè. En effet, la grâce de Dieu est présente tous les jours dans notre vie. Car nous avons le souffle de vie, nous avons de quoi nourrir, nous avons de quoi loger et vêtu. Se sa gras la fè nan ou. Ou te atè a, li leve w, li mete w anlè. Dyab te bare w agòch, dyab te bare w adwat, li pase avè w. Yo te di w pap janm anyen, Bondye fè yo wè ou marye, ou gen pitit, w ap viv. Ki moun ki fè l pou ou? Se pa manman, se pa papa, se pa frè, se pa sè. Men se anwo i soti. Se yon kado Bondye fè w. Pa kite favè Bondye a gaspiye. Mesye marye, pa kite favè Bondye a gaspiye. Prezidan, pa kite favè Bondye a gaspiye. Madan marye, pa kite favè Bondye a gaspiye. Mizisyen, pa kite favè e gras Bondye a gaspiye. Kameramann, pa kite favè e gras Bondye a gaspiye. Frè Jovenel Vivandieu, pa kite favè e gras Bondye a gaspiye. Moun k ap gade, moun k ap koute sou entènèt la, pa kite favè e gras Bondye a gaspiye. Fè sa l mande w fè, rete lakay li, pa fè enteresan, paske sa w jwenn nan, li pa koute w anyen. Tout moun ki santi w pa t dwe la, se jwif yo ki te dwe la. Se Izrayelyen yo ki te dwe la. Men se favè Bondye ki fè w la, frape men w pou Bondye sa. Bay Bondye glwa. Que le Seigneur vous bénisse.